Si Bondye ban n lespri, se pou n kapab sanble l. Si Bondye ban nou kè, se pou n kapab renmen. Si Bondye ban n lapawòl, se pou n kapab pale. Esklavaj nwa. Mèt Modi ap swete tout Ayisyen ki nan esklavay libète, epi l ap envite yo tande ak li tèks sa ki rele Esklavaj nwa. Mèt Bwa, kote w prale w chaje kou Legba konsa? Mèt Modi, pa pale fò. Se sove m ap sove kite peyi a. Paske Leta dwe m 5 lane travay, epi mwen dwe tout moun bò lakay mwen. Mèt Bwa, ou gen paspò ak viza, ki kote w prale? Mwen pa gen youn nan bagay sa yo. Men mwen pral Sendomeng. Lè m rive, mwen pral Brezil. Lè m rive Brezil, mwen pral Chili. Etan Chili, m ap travèse Etazini. Mèt Bwa, ou p ap rive. Paske bèt nan bwa ap gentan manje w nan wout. Mèt Modi, pito se bèt nan bwa ki manje m, pase pou m bay Ayisyen parèy mwen touye m nan esklavaj. Mèt Bwa, tanpri souple, tounen lakay. Mèt Modi, mwen p ap ka tounen, paske si m tounen estrès ap touye m. Mezanmi, chenn esklavay la poko kase, paske kòd lonbrit nou mare, otorite ayisyen pi mal ke blan. Men yo bliye seremoni Bwa Kayiman. Tande pawòl yon sitwayen kanadyen, si otorite nan Kanada ta trete chen tankou otorite ann Ayiti trete Ayisyen, yo t ap flanke tout nan prizon. Gade kijan yo trete chen nan peyi Kanada. Chen nan Kanada gen fanmi. Yo manje 3 fwa nan yon jounen, epi se pa tenten. Yo gen moun k ap travay avè yo, yo gen asirans maladi, y ap travay nan lapolis ak nan sekirite, yo vwayaje nan lòt peyi san pwoblèm e yo sou kontwòl otorite nan peyi a. Èske sitwayen kanadyen sa te gen rezon? Frè m ak sè m yo, lè n fin tande pawòl sa yo, nou wè Kanada gen moun, paske yo pa kache laverite. Men tande pawòl de ansyen prezidan ayisyen, m ap kite yon sigarèt tou limen nan de pwent. Lè m ale pèsòn p ap ka fimen l. E fòk wòch nan dlo konn doulè wòch nan solèy, pa ezite ba yo sa yo merite, paske pè Lebren an santi bon. Sanble Ayiti nan esklavay pou lontan, paske se pwòp Ayisyen parèy nou k ap fè nou monte maswife. Yo di Ayiti gen 3 klas moun, klas kolon blan, klas afranchi ak klas esklav. Klas kolon blan rele klas granmanjè, klas aloufa, klas malpwòp, paske yo wè tèt yo ase, rèv yo se kenbe Ayiti nan esklavay, paske monopòl koloni an se nan men yo li ye. Dezyèm klas la se klas afranchi a, yo rele l klas abolotcho oubyen klas souflantchou, paske yo mete tèt yo ak klas kolon blan an pou souse san esklav yo. Twazyèm klas la se klas esklav yo, yo rele l klas mò vivan oubyen klas avèg, paske yo pa ni tande ni wè epi y ap dejene, dine, soupe, manti vant deboutonnen. Mezanmi, frè m ak sè m yo, tout kondisyon reyini pou esklav koumanse manje esklav, paske dola vin tèlman tèt nèg nan koloni an, tout salopri se lòt bò dlo yo sòti, epi koloni an pa pwodui anyen ke fatra. Lè n ap gade sa k ap pase ak ekip souflantchou bodmè a, yo reyini lè gen manje, epi y ap touche tèt nèg, se yo ki pou ta fè kolon sispann souse san esklav yo, men yo pito ap manje sou do esklav yo, yo monte chodyè a sou non esklav yo, men kou manje a pare, ou pa tande kote l separe, tèlman yo visye. Lapolis ki pou ta bay koloni an sekirite, yo menm yo pa an sekirite, paske se klas kolon blan ki kreye ensekirite a pou yo ka fè mache nwa. Men yo bliye si se pitit pitit Desalin nou ye. Desalin te di koupe tèt boule kay blan yo, epi n ap pran po yo pou nou sèvi kaye, san yo pou nou fè lank, kalbas tèt yo pou nou sere lank, epi baryonèt yo pou sèvi plim pou n ekri mizè yo fè n pase. Men jodi a, si Desalin te la, li t ap di, fòk nou pran po otorite ayisyen yo pou sèvi kaye, san yo pou n ekri pwoblèm Ayiti, kalbas tèt yo pou n sere pwoblèm yo, mare men yo pou kès Leta ka grandi, epi mare pye yo pou yo pa fè yon pa kita yon pa nago. Desalin te kreye 6 lekòl nan tout peyi a. Kristòf te ajoute 16 lekòl sèlman nan Nò. Men jodi a lekòl Leta ak inivèsite Leta se tankou bank bòlèt. Paske klas kolon blan pa mete pitit yo lekòl nan koloni an. Menm afranchi yo ap kopye sou kolon blan, yo fè lekòl ak inivèsite gwo zouzoun, epi yo kite lekòl Leta ak inivèsite Leta pou klas mò vivan an ki toujou vle kite koloni an oubyen yo pati nan peyi san chapo. Lè Desalin te la, tout tè te pou Leta. Men jodi a, Leta pa ka jwenn tè pou l konstwi menm palè nasyonal, epi kolon blan fin konstwi sou tout tè jaden nou yo. Frè m ak sè m yo, si nou vle kase chenn esklavay la, se pou esklav nan Sendomeng, esklav ki nan Brezil, esklav ki nan Chili, esklav ki nan Gwadloup, esklav ki nan Sen Maten, esklav ki nan Matinik, esklav ki nan Meksik, esklav ki nan Kanada, ak esklav ki nan Etazini, rejwenn esklav k ann Ayiti pou yo fè yon sèl kò pou yo kase chenn esklavay la, men fòk yo jwenn yon lòt Desalin, Mèt Modi.